Yon moun ki soti nan komedi rive nan mizik, li redefini siksè ak kreyativite. Ann dekouvri istwa ekstraòdinè li nan videyo sa. Byenvini tout moun! Semèn pase a, Info Astuce te mande nan yon videyo kote pou nou pale sou William Las KRM. Mwen konseye w fè menm bagay la, di nou nan kòmantè a ki atis oubyen selebrite ou ta renmen nou pale de li. Paske sou chanèl sa, se de yo nou pale sèlman. Si w poko fè sa, abòne, pataje videyo a pou plis moun ka wè l, konsa w ap ede plis moun dekouvri chanèl la. Ann antre nan istwa lavi William Las KRM. Komedyen sa ke mwen menm avè w konnen sou non William, vrè non li se Bofelo William Molebatsi. Li se yon jèn atis, komedyen, rapè ak kreyatè kontni ki soti nan Botswana. Li vin popilè gras ak videyo komik li yo sou rezo sosyal yo, kote li itilize ekspresyon figi egzajere ak mizik pou fè moun ri. Aprè li fin etabli tèt li kòm komedyen, li antre nan mond mizik la, epi li atire atansyon ak stil rap ki melanje emosyon ak reyalite lavi li. William te kòmanse ak videyo komik sou Facebook epi YouTube, kote li imite sitiyasyon lavi chak jou ak ekspresyon figi egzajere li te konn fè moun ri. Rapidman, videyo li yo te vin viral epi li te kòmanse jwenn yon baz fanatik entènasyonal. Pandan tan sa yo, li te pataje videyo kote li t ap imite rapè afriken ak ameriken, epi pèsonalite li te vin ba li yon plas espesyal nan endistri a. Moun te abitye wè Williams kòm komedyen, men li te fè tout moun sezi lè yo te wè l antre nan mizik ak yon atitid ki te trè serye ak emosyonèl. Mizik li yo pa jis sèlman blag, yo pote anpil sans ak emosyon tou. Kisa Williams Las KRM lan vle di? William se premye non li, e li chwazi kenbe l kòm pati prensipal nan non atis li. Las, sa kapab gen plizyè siyifikasyon. Kèk moun panse li vle di dènye espwa, oswa li ka montre ke li se dènye nan jenerasyon komedyen ki pote yon bagay diferan konsa. KRM, jouk jounen jodi a, li pa bay yon eksplikasyon ofisyèl sou siyifikasyon KRM, men gen plizyè teyori. Li ka reprezante yon inisyal pèsonèl oswa yon mesaj ki enpòtan pou li. Gen kèk fanatik ki panse li vle di King of Real Moment paske li toujou ap bay kontni ki natirèl epi otantik. Gen lòt ki panse li gen yon siyifikasyon relijye oswa pèsonèl ki gen rapò ak lavi li. Poukisa li chwazi yon non konsa? Li te chwazi William Las KRM kòm non atis li paske li sonnen orijinal epi li souvan di li pi fasil pou moun sonje li. Anplis, li reprezante yon chanjman nan lavi li, paske l soti nan yon nivo kote li t ap goumen jouk li rive sou entènasyonal la. Men kèk nan pami gwo mizik atis la genyen yo. Tinto, yon mizik ki rakonte lavi li, relasyon li ak manman l ak tout moman difisil li pase. How It Feel, nan mizik sa, li eksprime santiman li sou lavi li ak chanjman li ki fè l vin yon atis. PKPK, yon mizik ki gen plis ritm ak atitid. Mizik Williams yo melanje rap, trap, drill ak afro. Yo montre ke li gen yon vibe atis ki trè pwofon, lwen imaj blag tout moun te konn abitye wè nan li avan yo. Li se yon papa. William gen yon pitit fi ke li renmen anpil anpil, e li souvan mete l nan videyo li yo. Li te gen anpil difikilte finansyèman avan li te vin popilè. Nan kèk entèvyou, li pale de kijan li te oblije goumen pou kont li e kijan li pa t panse li t ap jwenn yon siksè rapid tankou sa li genyen jodi a. Moun ki konnen l depi lontan, yo di li se yon moun ki komik natirèlman. Li pa bezwen eseye pou fè moun ri. Atis la gen milyon moun k ap swiv li sou YouTube, Facebook, TikTok ak Instagram. Li fè pati nouvo jenerasyon komedyen afriken ki itilize rezo sosyal pou konstwi siksè yo. Pran 3 segond pou w fè sa. Bay videyo sa yon like. Peze pous ble a, peze bouton abòne a si w poko fè sa. Lè w fin peze bouton abòne a, peze ti klòch notifikasyon an. Konsa, w ap toujou wè chak videyo m lage yo avan tout moun. Ann kontinye nan videyo William nan. William travay ak gwo mak, tankou mak rad ak pwodui afriken yo. Mizik li yo touche milyon views sou YouTube, sitou paske fanatik li yo renmen mizik li yo, fason li mete emosyon nan travay li. Li jwenn sipò entènasyonal la, nan men kèk selebrite entènasyonal tankou ameriken ak ewopeyen, paske yo toujou poste videyo li yo oswa fè kòmantè anba videyo l yo. Kijan atis la te adapte ak rezo sosyal pou l te vin fè siksè? Se kesyon sa tout moun ap poze. Ebyen ban m di w. William se youn nan pi bon egzanp ki montre kijan rezo sosyal ka transfòme lavi. lavi yon moun si w konn kijan pou itilize l byen. Li itilize platfòm tankou Facebook, YouTube, TikTok ak Instagram pou konstwi yon baz fanatik mondyal. Men estrateji ak adaptasyon li fè pou rive kote l ye jodi a. Li te kòmanse ak kontni ki natirèl epi senp. William te kòmanse mete videyo sou Facebook. Li pa t gen gwo ekipman, ni bon ekipman pase sa. Men ak sa li te genyen sèlman, li te toujou kwè ke l ap reyisi. Yon pèsonalite komik natirèl, yon konpreyansyon sou sa ki fè moun ri, yon fason pou li ekspoze sitiyasyon lavi chak jou nan yon jan ki dwòl. Videyo William yo baze sou lavi chak jou, tankou konpòtman paran afriken ak pitit yo, relasyon mennaj oswa zanmi, epi kèk moman funny ki fè moun renmen gade l yo. Pandan tan sa yo, Facebook ak YouTube t ap grandi kòm platfòm kote videyo komedi yo te kòmanse popilè. Se konsa li te pwofite atire atansyon epi rapidman videyo li yo te vin viral. Li te sèvi ak TikTok pou grandi pi vit. Lè TikTok vin kòmanse popilè, William pa t gen pwoblèm pou l adapte l avèk nouvo fòm kontni sa. Li kreye videyo kout ak reyaksyon komik, li itilize mizik popilè ak trend k ap mache sou TikTok, li fè videyo lip syncing ak ekspresyon figi li ki egzajere. Sa pèmèt li touche yon odyans mondyal paske TikTok gen yon algoritm ki pèmèt videyo a gaye trè vit. Li entegre mizik pou l atire plis moun. William vin wè, mizik ak komedi se de eleman ki mache byen ansanm sou rezo sosyal yo. Ebyen, li kreye videyo kote li imite rap popilè epi li mete ekspresyon komik ladan yo. Lè l kòmanse pi popilè toujou, li deside mete mizik pèsonèl li sou rezo yo. Men, li te toujou ajoute yon touch komedi nan kèk videyo li yo. Li fè mizik ki gen sans tankou Tinto, ki pa sèlman montre kòman yon bon rap, men li pèmèt li touche yon kategori fanatik byen espesifik. Li kenbe imaj li ak konsistans li. Pandan anpil lòt komedyen sou rezo sosyal yo pèdi popilarite paske yo chanje twòp oswa yo pa bay bon kontni regilyèman, William toujou kenbe menm bagay la. Bon imaj natirèl, li pa chanje pèsonalite li. Li fè moun plezi, li rete menm jan. Bon konsistans, li toujou ap mete nouvo videyo sou Facebook, TikTok ak YouTube. Li entèraji ak fanatik li yo. Tande, li toujou reponn kòmantè, li toujou bay tout moun valè, nenpòt sa ou di anba videyo l, l ap reponn ou kanmenm. E li toujou bay moun kontni ki enteresan. Li elaji rezo l pou li kapab atire odyans entènasyonal. Tande, li kolabore ak lòt kreyatè afriken ak atis entènasyonal. Li itilize lang anglè ak lang li nan Botswana pou li atire plis moun. Li adapte kontni li ak sa k ap mache sou rezo sosyal yo. Se konsa, li vin yon figi entènasyonal kote moun nan diferan peyi ap swiv li. Kounye a, ann reponn kesyon sa ansanm. Poukisa moun renmen William? Ebyen, moun renmen William pou 3 gwo rezon. Li reyèl, li vèsatil, li enspire jèn yo. Tande. Otomatikman William lage yon videyo, li pa pa montre emosyon li, ni nan mizik la, ni nan komedi a. Li vèsatil, li ka fè moun ri, li ka fè moun kriye, li ka fè moun panse. Li enspire jèn yo, istwa li montre ke malgre difikilte lavi, ou ka reyalize rèv ou si ou pa bay vag. Èske William toujou fè komedi? Wi, li kontinye fè komedi, men li plis konsantre l sou karyè mizikal li jodi a. Li vle moun rekonèt li kòm yon atis ki konplè, pa sèlman kòm yon komedyen. Ebyen zanmi m, se te istwa William Las KRM. Li se plis pase yon atis, pase yon komedyen. William se yon konsepsyon pwofon, ki pote divès siyifikasyon kote yon moun sòti nan eksperyans lavi li kote sa te difisil pou li men ki arive fè siksè. Si w renmen sa w t ap gade a, pa bliye abòne ak chèn nan. Pataje videyo sa ak yon zanmi w epi kite yon kòmantè pou di nou sa ou panse. Pa rate pwochen videyo a, paske nou gen plis kontni kaptivan k ap vini. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Orevwa tout moun. Kèch! Kèch!.